L ap savwa. Talè m pral pran Dye la, nan l ap savwa. E pa ou m ap pran Dye. Depi w pale m gentan pran w wi Dye. Kòman nou ye la wi? Ok, e kliyan m ap pran la, e kay Dye la wi. Wi. Monchè. Men ou genlè vin lè n fin manje a. Monchè, m rive twò ta vre wi. Men e pa grav non. Wi Dye, kòman nou ye, nou anfòm? Nou anfòm, nou pa plimen. M ka fè yon ti pale nou de ou tou piti? Kilè w fèt, kibò w grandi, etsetera. Oh oh, e Bedimèl mwen te fèt. Bedimèl? Nan ki ane ou pa sonje? M pa sonje ki ane, men m te Bedimèl. Ok, men depi kilè w kòmanse fè manje? M te novanm 94. 94? Sa fè lontan w ap fè manje bò isi an la wi. 26. E tout moun konnen se ou k fè pi bon legim wi nan Fondènèg la. M di w mwen menm m klase w kòm moun ki fè pi bon legim paske la m toujou vin pran legim mwen e tout moun konn sa tou. Donk se nan men w pou yo vin pran yon kou kwizin la pou yo aprann fè bon legim bò isi a. Pa di sa mèt mwen di w. Pa di sa? Enben n ap toujou di sa. Donk an 94 ou kòmanse, men e te la? Novanm 94. Ok, e te la? Ok. 26 ans. Men kisa k fè manje yo bon konsa? Legim yo sitou. Se men ki pou fè manje ak epis. Se pa anyen. Ok. Men ou pa mete magi, ou pa mete yon seri de bagay ki pa bon. Pa magi. Ok. Mwen pa ka manje magi. Bon bagay. Donk adrès ou se bò legliz Armée du Salut. Donk zòn anfas Betani. Donk si yon moun bezwen manje bon manje, bagay nòmal, bon legim. Se la a pou rann ou Kadiela Resto. Depi 1994 w ap fè l. E jiskaprezan, bon bagay. Nan men Dye pa gen pwoblèm, se te yon plezi wi. Ok, n al pale yon lòt fwa. Ok. Alright. La m vini. Nan bon legim mwen vini. Nan bon legim ou vini? Mwen men ji m fè mwen menm. Ji natirèl. Sa w ye pou Dye la menm? Dye la e matant mwen. E tant ou? Ou menm kisa w fè nan restoran an la? Mwen vann ji avèk bagay glase. Bagay glase? Ki ji w fè konsa? Ji natirèl. Ji natirèl? Bon bagay? Bon bagay. Ok, ok. Donk ou fè ji zoranj, sitwon? Wi. Ok. Depi kilè w ap fè ji? Depi nan mwa 2019. Depi 2019? Men kibò w te ye avan? M te isit. Isit kibò? Fondènèg. Fondènèg? Ok. Kiyès ki montre w fè ji? W aprann fè pou kont ou? Wi, m aprann fè ji pou kont mwen. Ok. Ji yo pa chè bò isi a non? Non, yo pa chè. Non, legim nan bon, men ji a osi bon ke legim nan. Bon ji m fè, bon ji. Bon bagay? Bon bagay. Enben ok, donk Kadiela a e baz pa w, se la pou moun vin bwè bon ji. Wi. Men kòman w rele w menm? M rele Iva Joasme. Ivan? Iva Joasme. Joasme. Wi. Donk bon ji Kadiela. Wi. Bon manje, bon ji, rete an sante, se Kadiela. Kadiela. Alright, pa gen pwoblèm non. Ah.